M ba w defi ale. Lè Ebdy vin la, m ap di l ou mande m fanm, tande. Ok frè m ou konnen. Rele sa, fè tankou e te lakay ou ye, ok. So, alèz kò w, nenpòt sa w ta bezwen an tou, ou ka desann anba nan salon an tcheke madanm mwen, m panse l ap jere sa. Ok, mèsi, mèsi. Ok frè m, alèz, ou konnen fò m al travay, n ap kwaze pita kanmenm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil wi man. Ok frè m. Pa gen pwoblèm. Pita. Ok frè m. Yeah, bon travay. Mete w alèz. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Bonswa. Salut. Ou anfòm? Wè, m anfòm. Tout bagay ok pou ou? Wi, tout bagay anfòm pou mwen. N a fè ti chita la? Wi, ou ka chita. Ebdy toujou ap pale m de ou, wi. Vrèman? Wi, li di m se yon bon zanmi. Wi, nou alèz lontan, misye se tankou frè m. Nou leve ansanm, ilèvrè ke nou te vin separe, men se tankou frè m. Patnè m, big mwen. Li di m sa, wi. Li di m se yon zanmi l renmen anpil. Wè. Li toujou pale de ou tou. Li di m, si madanm mwen m pa t ko gen chans wè w. Vrèman, se nòmal. E sa l konn ap di osi. E m swete koup sa rive trè lwen. Sa. Ou vini ou chita yon sèl kote, ou pa desann anba a? Non, ou konnen m fèk vini, m yon ti jan poze m toujou. M ap desann wi, men pou kounya m poze m. Ou potko wè FJ? Wi, m te wè l, e li menm ki te vin mennen m nan chanm nan la. Ah, ok. Li pa t ba w aksè pou te desann anba a? Wi, li di m ka desann, men ou konnen m fèk vini, m fon ti poze m. Ah, ok. Epi ou vini dat sa a, ou pa retire mayo sou ou? Li fè cho. Ah wi, m ap bay talè. Relax ou, alèz. Wi, m ap bay, m ap alèz talè. Li fè cho, retire mayo a sou ou. Wi, m pral chanje m wi talè, ou konnen. M fèk vini, m fon ti poze m pou m ka pran manm mwen. Tou fè sa paske ou m vin chèche. Al met yon chòt sou ou. Chanje w nan chalè sa ou met tout bagay sa sou ou. Wi, m gen bagay la. Ale non, ou mèt ale m pral chanje m, m ap desann anba. M ap jere sa. Ou mèt ale, m ap vin jwenn ou anba a. E ou m vin chache. E, sa k pase? M pa ka manyen. Manyen m kòman? Sa k pase? E, Fè cho. Kite sa ou sou. E, FJ e tankou frè m wi FJ ye. M ap swiv ou lontan wi. M potko menm rekonèt ou menm. M wè foto w plizyè fwa sou telefòn FJ. M ap swiv ou. Sa k pase? M pa konn si w resanti sa m santi a. Kòman sa resanti? De ki sa k pase w la? Ou pa konprann? E! E, ou seryèz? Wi. Ban m di w, wè FJ, se tankou frè m, nou leve ansanm. Sa ka rive, jan bagay yo vin ye a, nou vin separe, nou pa viv menm kote, menm zòn, tou sa. Men se tankou frè m, oke? Sa k pase? Ah, men, e! Ki rapò w gen ak FJ? FJ pa menm okouran menm de sa k ap fèt la. Fè m di w chanje w, twòp bagay sou ou, met al met yon chòt sou ou, yon chemizèt, m pa konnen. Ou pa santi chalè? Apa w sezi? Silvouplè, silvouplè, ale. M ap desann, dakò? Desann, desann silvouplè. Mèsi. Al chanje w, wi, m ap tann wi. Ale, al chanje w. Mete w. Oh, se pou sa m kite la. E, sa k pase? E, sa k pase la? Ou pa kite wè sa m bezwen? Sa p ap ka fèt, dakò? Wè, se pou sa m tou kite la. Lè yo di m la, p ap jwenn. Se konsa. M ap di FG sa, wi. Kisa w ap di FG a? Kisa w ap di FG a? Non, lage m. Mwen la, m trè strik. Ou pa sou sa? Bèlè fou. Tande, kisa w gen la? Bon, se pa sa m bezwen. FG se tankou frè m. Ou tande? Sa w bezwen p ap ka fèt. Èske FG la? FG pa la. Epi? Men se kòmsi l te la. M lwayal anvè tèt mwen. Ou tande? Sa l ap konnen? Kiyès ki pral di l sa? Kit li t ap konnen, kit li pa t ap konnen, mwen m p ap fè sa. Kiyès ki pral di l sa? Madam, silvouplè. Wè, se pou sa m twal. Hey! Madam, silvouplè, ban m ale. Kote w prale a? M te desann la, ou pa dakò. FG se patnè m, li resevwa m la. Men ou menm, e pa sa k nan may ou, m oblije, m p ap ka rete la. Avan w sòti la, fò w ban m sa m bezwen. Kisa w bezwen? Ou pa gentan wè sa m bezwen? Ok, lè w bezwen ale a mwen, kisa m pral di FG lè l vin la? Kòman sa, sa w pral di l? Li pa t konnen w te vin la? Kisa m konnen m pral di l? Lè l vin la, l pa wè w. W ap di l sa jan l ye a. Di l sa w fè a. Kisa m fè? Madam, silvouplè. M ba w defi ale. Lè FG vin la, m ap di l ou mande pou fanm, tande. Ou mèt di l sa w vle. Si l vle l ak w, sa se chwa l. Men pou mwen, sa p ap mache. Et. Nimewo. Ok. Jan m fè w konfyans menn. M pa t janm panse yon jou se ta ou ki ta vyole konfyans mwen. Pou jan m ye avè w. Kisa l di w? Monchè, m panse w byen konnen sa w fè a. Antanke zanmi m, frè m, e m fè w konfyans, epi e sa w remèt mwen? M te gentan konnen e konsa sa t ap pase. An? Ou pa di anyen pou defann ou? M te gentan konnen e konsa sa t ap pase. Ke madanm ou se madanm ou epi m pa gen m pral ka di w. Sa m di w e sa k fè jan l pase a m pran l sof ke m pa t sipoze desann lòt bò a. An palan de desann lòt bò a, gade ti mesye yo, lòt ti mesye yo toujou desann lòt bò a. Pa janm gon aksyon konsa ki poze. Pou la premyè fwa w desann epi e sa w al remèt. Omwen m panse w te ka fè mye ke lòt mesye yo. Monchè w konnen, si se pa pou respè m gen pou ou, nou te ka goumen. E m p ap ba w manti. Apati de jodi an, lè w wè m nan wout, koupe wout ban m pase. Oke frè m. Yo, JP. Yeah, best of frè. Sa gen la. Monchè ban m di w, gon bagay ki pase m la, m sou plas la men ou ka rive kote m? Ebyen ok, fè rapid frè. Oh! Best up, best up. JP. Yeah, yeah. Poze. Frè m nan. Poze papa. Kòman sa ye? Poze nou. Vini men, ou gen la yon bon ti tan. Monchè, depi maten m la ti. Oh oh. M te vin jere yon bagay epi. Oh, oh, best up sa k pase? M pa konprann best up menm non. Monchè, lè sa ou konnen vin la depi maten vre. Mesye, nou konnen depi lontan. M wè nou vin la ou poze. Jan m konnen w. Best up, gad best up, jan m konnen w. Ban m di w sa. Poze men. Vwaye valiz mwen, e man, valiz mwen. Sa k pase? Bon, m pa kwè e pa lakay nou m ap dòmi aswè a. Wi, se pa valiz ou la vre. Kote w desann, pase de maten w di w la, monchè. Monchè, m te desann kay FG a. Woy! Sa k pase, mesye? Ou byen pase. Ou byen pase. Non. Ay, sa k fè w konsa fatige? Ou byen pase. Ou byen fatige. Kòm ou gentan konn tout bagay. Fatige. Ou byen pase. Yo, wè, ti manzè. Ou byen pase. Ah, Bèstò, m tou byen pase. Bon, wè depi lòt bò sa ou desann, ou byen pase. Pase fin avè w, Bèstò. FG, wè ti madanm FG a. Gade, gade. Gade, pase fin avè w. Ah, sa fò konsa. Ki ta bay sa, e mwen konn. Talè, m pa wè sa nèg yo ap pale a. Wè, madanm FG. Èske ou pa ti madanm FG? Bon ti bagay. Depi ou gentan konnen. Depi w al lòt bò a, l ap byen pase, baz. Wè, wè, wè. Mesye, talè, m pale bay se, mesye. Madanm misye ap pale timoun vrèman, men. De kisa n ap pale la, mesye? Best-of nou menm wi, se antre nou, sa w fè la? Jerry, talè, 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 Jerry. Gad Best-of, men. Pou ki nou poko vle mete nou klè? Men mwen menm, wè sa, fò m di w. Wè. Wè si w te gentan nan vil la la, e lakay ou m t ap desann lè m t ap vini. Wè m t ap regrèt de m pa t desann kay FG. Kòman sa k pase? Woy! Men sa gon jan l bay plezi. Wè mwen menm, wè mwen menm si m ap fè ti kapris bay paske m konnen FG e patnè m. Men mwen, mwa, mwa. Wè si m pa t pran sa, m t ap regrèt. Sa k pase Bèstò kounya? Si w pa t fè ti kapris bay, ou pa t ap regrèt. Manzè fin avè w. Manzè fin avè w, ou fatige. Bèstò genlè fatige. Manzè fin avè Bèstò. Bèstò genlè pa bon pou l al sou tèren an. Ou pa t konnen ou vin jwenn sipriz. Bèstò pa dakò sipriz. E konsa n te ye, zòn pa t konnen non, zòn pa t konnen oparavan. Talè mesye, ann seri. Ah Bèstò, pou k fè nou sa? Sa vle di, jan n ap pale a la mesye, nou kraze madan FG? Ah Bèstò, antre nou monchè. Ah Bèstò, pou k fè sa la? Pa vin fè sa la. Pa vin fè sa la Bèstò, antre nou. Wè depi yon nèg mete l nan kay la pou 1 pou 2, si FG te la, FG soti, baton. Nenpòt moun ki pase kay FG ou pa ka pa bay. Ou pa ka pa manyen. Gen yon siwonn nan. Talè mesye, m poko janm sezi konsa non mesye. Pa sezi, nou fè l tou. Nou fè l tou. Menm mwen m te sezi. Menm mwen m te sezi premye fwa a, m te sezi. Mwen m pa t okenn sezi. Mwen m ta Misye k pa t sezi, mwen te Richard, m di Richard m sezi. Pinga menm jan avè m ye. M te sezi paske m pa t janm panse se madan. Non mesye, sa vle di nou kraze madan FG. Ok mesye, mesye banm di nou kòman sa pase. Men sa l ye. Mwen, nou konnen m depi lontan. M se yon nèg ki kenbe pawòl mwen. M se yon nèg ki lwayal tou. Mesye, e rezon sa k fè m nan lari la. M desann lòt bò a mesye, fi a antre nan chanm mwen kareman. Fi a vin ap manyen m mesye. Nou ka konprann menn. An ou son moun konsa manzè ye? Non, mesye, m pa t ap kapab tou. M pa t ap ka fè sa. M pa t ap ka fè sa, mesye. Men, nou konn sa k pase. Lè manzè ap pèsiste m, manzè di m konsa, si m pa vle fè sa, l ap di FG ke m mande l fanm. E li fè sa vre, mesye. Nou konnen FG vin la vin pale dwòl avè m. FG. Li pote yon siwo ba ou konsa, ou fè. Jan w te alèz, mesye, sa vle di FG vi, m pa konprann. M pa konprann. Èske misye fache sou misye nève sou. An sa vle di, kounye a m konprann. Sa k fè FG pa gen pwoblèm avè nou deja, e sa k fè, e paske nou te aksepte. Li te byen jere madanm li, li pa ka vin fè. Non Bèstòp men nou di yon bagay la, bagay la. Jan w te alèz avèk misye, Bèstòp, sa w di nan non, sa pa ka fèt monchè. FG, jan w te alèz, ban m di yon bagay. Sonje se jou, e jou m te fèk desann kay FG a, kounye a, premye jou a, manzè ap pèsiste m. Kounye a m panse kèk pyèj. Kounye a m te pè bagay sa yo, kounye a m te fè, m te pran vwa manzè sou telefòn mwen. Kounye a, m di konsa dekwa pou m ka gen prèv. A, sèlman bagay la vin pou serye, Bèstò, m pa ba w manti frè. M pa fè tankou w. M lage cha a. M lage cha a. M gen vwa a la wi. M gen vwa a la tout bagay. Sa m te voye l bay Richard. Bon, ou gen sou telefòn ou an. Ou gen sou telefòn ou an. M ap pataje l bay misye. Non, mesye, m bay vag. Ah, Bèstò, non, oh, jan w te alèz avèk FG sa. Mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. FG te mèt pran m pou vakabon, li te mèt pran m pou moun te a. Men ou menm ou te twò alèz a misye baz. Fò n fè manzè kite Bèstòp. Pa nan bay relasyon sa ou gen kè sansib Bèstòp. Fò FG fanm sa. Trè byen. Si m sa m fèk gen. Ou vle ale? Mwen m pa nan bay sa. Oh, oh, ki bay sa. Trè byen. Trè byen. Ann ale, tande frè m. Yo, m ba ou. Trè byen. Bèstòp sa, Bèstòp sa. Bèstòp ann ale papa FG. Jan ou te alèz avèk FG sa kounye a yon vye fanm menm. Ou al kraze relasyon. Fanm nan tou pa bon. Ebyen sa wap di la menn? N ale tande papa. Oh. Cheri, sa w fè di la? Epi m pa konprann, sa malèt mwen ap fè la? Ou konnen, sa fè lontan manmi ap mande pou ou, M panse nou pral fè de twa jou kot manmi. Bon, w t ap soti cheri, ou pa t di m sa? E aswè a m fè ide a wi. Ou konnen, sa pa t moute nan tèt mwen pandan jounen an. Epi tou cheri, apa e malèt pa m nan ou pran, ou pa menm tann mwen ranje malèt mwen menm. Epi kot malèt pa w la? Ou konnen se kay manmi m ou prale, m panse m deja gen ase rad lòt bò a, m pa t bezwen al a lòt rad ankò. Epi tou cheri, ou konn bagay zanmi w lan fè m jodi a fè m mal anpil. E pou m byen di w, m pa t janm panse si misye te ka fè m yon aksyon konsa. Epi tou mòd bagay sa m p ap pran nan men w menm. Gade Ti Richard, Jerry pi lè yo vin lòt bò, yo pa janm fè derespektan konsa. Kou se zanmi w nan ki vin ye epi se sa l ap pwomèt. Men, nou menm nasyon manman m sa yo, je nou pa manke pa chèch. Oh! Kòman sa cheri? Ou serye? Ou gen kè w ap pale m de Ti Richard, Jerry pi? Oh! Ti mesye sa yo san pwoblèm wi. Ou pa t ap ka pote m plent pou yo. Jan yo byen jere w sa. Oh, kòman sa cheri? Ban m di w byen, nou pa gen pyès kay manmi nou prale. Ou wè malèt sa? Se malèt ou. E lè m te kwaze w, ou pa t genyen l. Men jodi a w gen chans pou genyen l. M pa ka konprann de kisa w ap pale a. Sa vle di, jiskaprezan la a, ou pa wè de kisa m vle pale? Non, m pa konprann, m pa konprann. Esplike m. Ou gen odas. An pasan, fon ti pale m de Richard Jerry pi non. Kòman pou m pale w de yo? Epa ou konn mennen yo lakay la? Se vre m mennen yo. Men jan m ap gade a la, ou konnen yo plis pase m. Kòman m konnen yo plis pase w la? Ou janm wè m pote w plent pou de ti mesye sa yo? Richard avèk Jerry pi? A bon? Ou pa t ap ka pote m plent pou yo? Pote m plent pou yo? Bon, se yo k ap ba w sèvis. Sa w bezwen, se yo k ba w li. Kounye a w panse w t ap janm. Non, m pa serye. Ou panse m t ap janm. Ou t ap janm pote m plent pou Ti Richard Jerry pi? Pandansetan nenpòt sa w bezwen yo ba ou l? De kisa w ap pale? Non, ou p ap janm wè de kisa m ap pale. Wè la, men malèt ou. Degaje w, m pa konn kote w prale, e sa pa enterese m tou. Dayè depi jodi an la, tout bagay fini. Oke? E m vrèman dezole difèt ke m te reyaji ak zanmi m nan konsa. Oh cheri kòman sa?